les autorités haïtiennes essaient de trouver le cerveau de l'assassinat du président Jovenel Moïse, gon pakèt enfòmasyon ki kontinye ap konprese, yon pakèt enfòmasyon ki mete popilasyon an nan yon etènèl dout. Selon Wall Street Journal ki ekri yon atik ki soti yè, enbyen Kolonbyen yo menm yo ta nye an blòk ke yo ta asasine prezidan Jovenel Moïse. Washington Post li menm bò kote pa l ta pwopoze sèl grenn solisyon ki ta retire Ayiti nan kriz sekiritè sa ke li plonje depi kèlke tan deja, nou ka di depi avan asasina di prezidan Jovenel Moïse, enbyen jiska prezan kriz ensekiritè la li menm li kontinye notaman ap fè chimen l. ULCC ansanm avèk OEA arive siyen yon pwotokòl dantant yon fason pou yo ka konbat koripsyon anndan peyi Dayiti. CEP a li menm li deside li pap fè bak sou ni referandòm, sou ni eleksyon anndan peyi a e sitou li pap fè bak sou manda sa ke te gon dekrè ki te soti prezidan Jovenel Moïse te ba yo. Ariel Henry li menm bò kote pa l nou konnen ki kòmanse fè kèk reyinyon deja, enbyen ta anonse notaman la ke tout sibvansyon yo, yo pral kòmanse koupe yo e sitou fòk ansyen minis yo ansanm avèk moun ki t ap travay nan kabinè ministeryèl yo kòmanse pote tout materyèl ki nan men yo retounen. Se ant autres enfòmasyon sa yo ke nou pote pou ou jodi a. Mesdames et messieurs, bonsoir, bienvenue dans votre rubrique d'information. Ou menm ki fèk tonbe sou chèn nan, n ap mande w pou abone. E ou menm ki se yon zanmi fidèl TAC 509, n ap mande w pou kontinye like, kòmante, pataje, yon fason ou ka ede nou bouske pi bon enfòmasyon pou ou toujou. Pa bliye, si w abone, fòk ou klike sou ti klòch notifikasyon an, yon fason pou pa pèdi pyès lòt videyo ki genyen pou vini la. Notamman, Wall Street Journal soti yon atik kote li fè konnen ke Kolonbyen yo deklare ke yo pa gen anyen pou wè ansanm avèk asasina prezidan Jovenel Moïse, mais ils ont été piégés. Selon atik sa toujou, Kolonbyen yo ale pi lwen pou fè konnen ke yo t ap travay sou on misyon DEA te ba yo ki se arete prezidan Jovenel Moïse, mais quand il fut assassiné, yo kwè ke yo te dupe puiske yo pa gen anyen pou wè ansanm avèk zak asasinay sa ki arive fèt sou ansyen prezidan repiblik peyi Dayiti an, Jovenel Moïse. Nicolas Maduro li menm bò kote pa l ki te fè yon premyè deklarasyon pou l te di ke peyi Etazini avèk Kolonbi konnen egzakteman kiyès ki asasine prezidan Jovenel Moïse, Ebyen nan semèn ki sot pase a la, li fè konnen ke li te pale ansanm avèk PM Ariel Henry sou dosye asasinay sa e mande otorite ayisyèn yo pou yo pa kite pyès kolonbyen vin antrave ankèt la nan men yo puiske se misyon sa ke yo genyen aktyèlman la, se bay otorite ayisyèn yo des fausses informations yon fason la pou yo ka antrave, pou yo ka bwouye nan ankèt ke y ap mennen an jiskaske prezidan Jovenel Moïse li menm li pa janm arive jwenn jistis. Nicolas Maduro ale pi lwen pou l fè konnen ke prezidan kolonbyen an Ivan Duque se parenn, se zanmi youn nan mèsenè sa yo ki tranpe jiskokou nan asasina prezidan Jovenel Moïse. Madam Martine Moïse li menm bò kote pa l tou, bay vèsyon dè fè ki te pase 7 jiyè 2021 an nan Pèleren 5, nan rezidans prive prezidan Jovenel Moïse. Daprè ansyèn premyè dam nan, ebyen sèl sa li te arive wè, se bòt ki te nan pye moun sa yo e sitou yo t ap pale espanyòl. Aprè yo fin asasine prezidan Jovenel Moïse, gen yon dokiman ke yo t ap chèche e de tanzantan yo t ap di se pa sa, se pa sa, se pa sa, jiskaske yo arive jwenn dokiman sa ke yo t ap chèche pami tout dokiman ki te lakay ansyen prezidan repiblik lan, Jovenel Moïse. Madam Martine Moïse li menm li ale pi lwen pou l fè konnen ke asayan yo te depoze pye sou li yon fason pou yo ta verifye èske wi ou non li arive mouri, men se byen erezman ke yo pa t remake ke Martine Moïse li menm li te toujou an vi. Li fè konnen ke jiska prezan la li ka di ke ponyèt li li envalid puiske se youn oubyen de dwèt sèlman li ka eseye bouje ladan e ke li pa ekate posibilite pou l ta poze kandidat pou prezidan anndan peyi Dayiti. Nou pral pi lwen pou nou pase sou Dimitri Herard. Dimitri Herard nou konnen ki se kòmandan an chèf, ex kòmandan an chèf USGPN nan ki an izolman aktyèlman la, ki poko janm ka arive pase devan pakè pou l ta reponn kesyon, ebyen ekri yon rapò voye bay komisè Claude Bedford. Nan rapò sila, Dimitri Herard, ebyen li konfime ke li te resevwa yon apèl dirèk du président de la République à 1 heure 36 du matin. Men avan sa, Jean Laguel Civil li menm ki responsab inite sekirite prezidansyèl lan te jwenn apèl prezidan Jovenel Moïse ki te fè konnen ke gen anpil detonasyon ki nan zòn Pèleren 5. Ebyen Dimitri Herard li menm li fè konnen lè li rive nan antre kay prezidan, li te kwaze ansanm avèk 2 moun ki abiye tout an nwa e gen bòt jòn nan pye yo ki te fòse yo rekile. E prezidan Jovenel Moïse li pral aprann li ke li mouri a 3 zè di maten e se a 2 zè PM ke DG Léon Charles li menm li te deside bay yon aso. Nan zak asasinay sa, gen plizyè arestasyon ki gentan kòmanse fèt deja, Christian Emmanuel Sanon ki ta youn nan otè entelektyèl zak asasinay sila. Ebyen Christian Emmanuel Sanon li menm li ta nye an blòk ke li gen a wè ansanm avèk zak asasinay prezidan Jovenel Moïse. Konsa tou yo arete yon pakèt moun aprè kolonbyen yo, don plizyè polisye, Jean Marie Michel Verrier li menm li ta arive fè konnen sa nan yon pwen de près ke li bay ayè 30 jiyè 2021 an. Ebyen tout sa yo mennen bay Wendelle Coq Thélot, kote notamman la selon lapolis se yon mèsenè ki ta arive denonse madam Wendelle Coq Thélot puiske se lakay li pi fò reyinyon yo menm yo ta rive òganize. Selon yon jounal ameriken, gen yon ansyen jij ki patisipe kò e am nan asasinay prezidan Jovenel Moïse lan, men sitou gen 12 pèsonalite ayisyèn. Kidonk jiskaprezan la, ankèt lan li menm li ap fè du sur place puiske jiskaprezan la pa gen yon lòt bilan ki bay ke sa tout popilasyon ayisyèn nan li menm li te gentan konnen deja. Avèk atik sa ke notamman la, ebyen Wall Street Journal li soti pou l fè konnen ke Kolonbyen yo resi nye asasina prezidan Jovenel Moïse, ebyen ankèt lan li menm li pral pran yon lòt direksyon, men jiskaprezan n ap tann rezilta nan men DG Léon Charles. Washington Post li menm bò kote pa l fè konnen ke sèl sa ki ka retire peyi Dayiti nan kriz sekiritè sa ke li ap plonje aktyèlman la, se yon entèvansyon etranjè puiske fòs polisyè peyi Dayiti yo, yo pa gen ase de bagaj, yo pa gen ase de materyèl pou yo ta konbat zak ensekirite sa yo ki kontinye ap fè raj, ki kontinye ap fè chimen yo anndan peyi Dayiti. N ap raple w ke nan semèn ki sot pase a la, ebyen Etazini te voye yon moun yon fason pou te vin diskite ansanm avèk aktè ki nan sosyete sivil lan e sitou gade kijan yo ka jwenn yon solisyon ansanm avèk kriz sosyo-ekonomik ak politik sa ki kontinye ap fè ravaj nan peyi a. Kidonk, selon Washington Post, se sèl yon entèvansyon etranjè ki ka retire peyi Dayiti nan sitiyasyon ensekirite sa, nan sitiyasyon konplike sa ke li ap plonje ladann depi kèlke tan. L'ULCC et l'EEA ont signé un protocole d'entente. Lè sinyati pwotokòl dantant sa, ebyen se te Ana Maria Calderon Boy, ki se kowòdonatris ranfòseman enstitisyonèl, notamman la de la lutte contre la corruption en Haïti, e Hans Ludwig Joseph, ki se DG ULCC a, puis Luis Amalgo, ki se notamman sekretè jeneral de l'OEA. Donk pwotokòl dantant sa yo siyen l yon fason pou yo ka kontinye konbat zak koripsyon ki ap fè chimen yo nan peyi Dayiti. Si desizyon sa a rive pran, se paske tribinal dè refere a li menm li te deside blanchi Doktè Reginald Boulos nan afè sa ki te opoze l ansanm avèk l'ULCC. E li te menm bay Reginald Boulos dwa pou yo ta atake DG ULCC a ansanm avèk tout enstitisyon an an jistis e notamman ta mande pou yo ta dejele kont Doktè Reginald Boulos ki te arive jele aprè desizyon ke ULCC li menm li te arive pran. N ap raple w ke ULCC li menm li te fè konprann ke l ap reponn an opozisyon avèk desizyon sa ke jij dè refere a Bernard Cevil li menm li te arive pran pou ta blanchi Doktè Reginald Boulos. Ariel Henry li menm ki kontinye ap miltipliye operasyon, ki kontinye ap miltipliye rankont yo, ta anonse la ke li koupe tout sibvansyon jiska nouvèl òd e pa genyen pyès nominasyon ki ka arive fèt nan peryòd sila e ap travay sou yon bidjè rektifikatif yon fason pou li menm ka kontinye travay sou pwojè li dwe travay sou li yo. Notamman, li mande tou pou tout ansyen minis yo yo ansanm avèk tout manm nan kabinè yo remèt tout materyèl ki nan men yo yon fason pou Leta li menm li ka kontinye fè travay li. E li mande tou pou tout minis yo prezante ofisyèlman manm kabinè ministeryèl yo yon fason pou tout bagay ka fèt nan lòd nan peyi a. Ariel Henry li menm ki te rankontre komite konsiltatif endepandan jiska prezan poko bay vèsyon pa l pou konnen èske wi ou non y ap kontinye ansanm avèk pwojè referandòm sila, men tout sa nou konnen se ke Ariel Henry li menm li ap travay darachpye la yon fason pou eleksyon an li menm li ka òganize anndan peyi a. Medam e mesye se tout enfòmasyon sa yo ke n te pote pou ou jodi an. Mèsi dèske w kontinye like, kòmante, pataje e mèsi dèske w ap kontinye envite yon fanmi w ak yon zanmi w rete konekte ansanm avèk chèn nan pou yo ka gen bon enfòmasyon. Nou ba w randevou pou yon pwochèn sòti.